Like spraying all the buildings. Don't worry about once you get down there. But like I'm saying, I would suggest that you immediately go to the castle, go through that building, and then work your way back. Eight. Let me. Wait, follow the guide sign. They said go in the castle first. You're not. Zanmi m, nou retounen ankò yon dezyèm jou avèk Vue sur Haïti, ankò nan tounen nou nan Niagara Falls. E se yon zòn istorik pou Etazini, se yon zòn ki genyen anpil bagay pou lanse. Non, se yon zòn ki, kòm m te di deja, ki gen anpil similarite avèk peyi pa nou. E kounye a la nou nan Old Niagara Falls Fort, ki se yon pwen ki kritik, yon espas ki kritik nan kesyon etabli koloni sa a pa bò isit. Pa bliye ke zòn sa a, se yon zòn ki genyen ladan l, ki pale de Rasanbleman dè 7 Nasyon. E ladan li te kontwole avan pa lè Fransè, li vin kontwole pa lè Britanik, apre sa li vin kontwole pa lè Ameriken. E pa bliye tou te gen natif ki ap viv nan zòn sa. Se yon zòn tou, se yon pwen kritik nan gè ant Etazini, sa n ta rele gè amerendyèn yo, kote ladan ou jwenn Etazini, Grann Bretay, e Lafrans, e pa kont ou gen le Kanada tou. Kòm pa bliye m te di, a lorizon se le Kanada, e pa bò isit se Etazini. Donk, e Kanada ki te li menm genyen 2 anpi ladan, 2 pwisans ladan, se Lafrans e la Grann Bretay. Donk tout batay nan fò sa. Fò sa se yon espas ki youn nan pi ansyèn espas ki egziste nan Amerik di Nò. Donk ki se yon pwen santral, se yon pwen kritik nan kesyon batay pou etabli koloni sa ki vin egziste, ki nou gen eritaj li ke nou gen jounen jodi a, ki se Lèzetazini. Donk, zanmi m, kòm m te di nou deja, n ap kontinye swiv e m ap pote pi plis pou nou, pou nou gade apò touristik zòn sa genyen e kisa sa vle di tou, e ki similarite ki genyen antre espas sa a ke nou rele Niagara Falls avèk peyi pa nou an Ayiti. Kenbe la.